Jodi a nou rive nan Samari, kounye la ke yo rele vil Nablus, ki se yon vil ki palestinyen. W ap gade wè, e sa se yon tèt yon mòsk, yon moske ki nan zòn nan. La, nan mi sa la, wè nou ye la, anndan l gen yon legliz. E se la pwi Jakòb la ye. Sa a se pratikman si, paske menm pwi sa a ke Jezi te bwè dlo ladan, toujou la anndan legliz la. So, se nan pwi sa a Jezi rankontre fanm samaritèn nan, e ki kote l mande, "Kote mari w?" Epi madanm nan di l pa genyen an. So, gwoup nou yo ap desann. Men youn nan bagay, obsèvasyon ke m fè, m ta renmen fè yon ti obsèvasyon avèk ou trè rapid. Si w ap gade sit kote Jwif yo okipe yo, kote ki gen stabilite ekonomik, stabilite politik e stabilite sosyal, w ap wè kijan sit yo bèl, kijan sit yo pwòp, w ap wè tout kote yo. Men, kounye la nou rive nan yon zòn kote se Palestinyen an, kote ki gen enstabilite politik, enstabilite ekonomik, enstabilite sosyal, enben, men sa w wè. Se pratikman, m sot fè menm analoji yo avèk ekip nou an ki la. Kote m ap esplike yo ke si jamè mwen menm avè w rive, m pa konn ki valè Ayisyen ki konnen Pon Wouj, kote Anprè Desalin, youn nan nèg ki ban nou lendepandans, yo tiye li. Lè w rive la, w ap wè kijan l sal, kijan l detwi, kijan fatra sou li. Tout sit istorik nou yo, lè w rive Fò Jak, timoun yo fin manje, yo lage fatra atè, yo aze tout asyèt yo atè, moun bezwen pipi, yo pa ka jwenn yon kote pou yo pipi, moun poupou atè a. Enben, se sa enstabilite politik ba ou, se sa enstabilite ekonomik, politik mennen w nan enstabilite ekonomik, e enstabilite ekonomik mennen w nan enstabilite sosyal. Sa vle di, lè w pa gen ekonomi pou sipòte tèt ou, enben sosyalman, ou vin pa ka sipòte tèt ou, enben lefètke w pa gen ekonomi, ou pa ka pran moun pou travay, pou netwaye sit yo, enben ou vin gen gwo pwoblèm. So, se yon ti fason mwen ensere yon ti bagay politik nan yon videyo trè espirityèl pou m pale avèk ou, men mwen t kwè tou Jezi te enterese nan sa. Lè Jezi mande dam nan, e kote mari w al chèche l, mwen t kwè se sosyalman li t ap vrèman pwente di dwa o traka ke jèn dam sa t ap konfwonte bò isi a. So, m panse ke peyi nou bezwen de moun tou ki kòmanse mete, montre nou. Paske mwen kwè sensèman, antanke jèn Ayisyen, youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen se ke nou pa wè. E lefèt ke nou pa wè, nou pa ka konprann kijan lemonn fonksyone. E anpil nan lidè nou yo se de mechan yo ye. Sa ki wè yo refize ke ou menm ou wè pou kapab konprann kijan monn fonksyone. Mond pa fonksyone jan Ayiti fonksyone a. Vrè mond lan fonksyone yon fason total nòmal. Gade pou wè la. Ou wè sa yo? Ou pap janm wè sa nan seksyon jwif la. Now, of course, ou pral vin di m, bon, e jwif yo okipe Palestin. M ap dakò avè w, wi, ke jwif yo okipe Palestin. Menm jan tou, m ap dakò avè w tou ke Ayiti, Sendomeng pi bèl ke Ayiti. So. Nou rive bò pwi Jakòb la. Jacob's Well. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, let's go. Let's go. Let's go, m fè foto pou ou deja. Let's go. Ann ale. Fòk nou kapab ret mache ansanm paske sekirite nou trè trè enpòtan pou mwen la. Sa se yon legliz ke yo konstwi sou pwi a. Sa pa gen dout sou sit sa. Toilet, you want? Oh, no, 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 I'm okay. Let me just make the video. So, anndan la. Hello. Can I see the well? Oh, okay. Okay. No, the well, it's down. Okay, I won't be able to see it. Okay, you must go there. Okay. Sa se yon legliz ki konstwi sou pwi Jakòb. Se la. Sa se yon legliz yo konstwi sou pui Jakòb la. Petèt m ap oblije fè videyo sa an 2 pou ou, paske fòk mwen m desann nan pui Jakòb la pou n ka wè l ankò. Se yon legliz katolik. Ou gen yon lòt gwoup ki la, ou oblije rete trè dousman, paske se yon lye sen. Ou pa ka pale fò ladan. Mwen ka desann fon dezòd la. Sa se Sa se egzak pwi a kote Jezi te rankontre fanm samaritèn nan. So, muss aber einen ausschöpfen. Lè m retounen avèk nou, gwoup nou ap gen chans yo pou yo bwè dlo nan pwi a. Se menm. Wow. Amazing, amazing, amazing. Bò pwi Jakòb la, Lesenyè rankontre yon Samaritèn ki vini pran dlo. Lesenyè mande pran dlo sa. This is amazing. I'm sorry. Nee, aber es geht, also hochmachen kann man das. Macht ihr Platz? 43 Meter. Das ist eine Quelle. Wow. This is amazing. I'm sorry. I'm sorry. M fèk soti la. Men lè m retounen, m pa t vle videyo a twò long. Lè m retounen, m ap mennen gwoup nou an. E lè sa a, n ap kapab wè Ayisyen nou yo ki ap pran dlo nan pwi Jakòb la. Pou le moman sa a, se lòt gwoup touris ki vini. So, evantyèlman, gwoup pa nou an pral vin rantre. M pa t vle videyo m nan twò long, plis ke 10 minit. So, se yon plezi. When you finish, you have another group, you sit down. Yes. Then after that is us. Yes. Okay. You go down and you come to the second side, the same. Okay. You have the water there and I will take them. So, m ap montre w lakou legliz la, m rete prèske yon minit ankò pou videyo m yo. Manmi, cheri, fò w vin avè m. By the way, guys, my mom ap gade videyo m yo. Pou jan madanm sa bat mwen nan rara, oubyen priye pou pitit gason l lan. And then, jodi a, manmi, videyo sa e pou ou, cheri. M mennen w bò pwi Jakòb la, kote Jezi rankontre fanm samaritèn nan. So, e ankò, sa se legliz ki ap jere pwi a. M sot montre w pwi a, men toutalè konsa, apre yon lòt gwoup, gwoup ayisyen nou yo pral vini pou rantre, n ap pran dlo nan pwi Jakòb la. E manmi, m swete pwochen gwoup tou m fè, fò w vin bwè dlo nan pwi Jakòb la. Sa se egzakteman pwi Jakòb menm nan ke Jezi rankontre fanm samaritèn nan. Se pa youn nan sit posib yo, men se egzakteman menm pwi sa a, e menm dlo sa a ke Jezi bwè ladan toujou la toujou. So, ou ka santi excitement mwen. M trè kontan. So, m ap montre nou lakou a. E lakou sa a, so, vrèman, vrèman amazing experience. Men menm kolòn ki te genyen e lè yo konstwi, ansyen grèk yo konstwi sou li, men kounye la ou genyen nouvo lòt seksyon an. So, se yon plezi, se yon opòtinite pou m share ti videyo sa avèk nou. M swete ke w pataje videyo sa yo, m swete ke ou fè lòt zanmi ki pa kretyen wè videyo sa yo pou lafwa yo kapab afèmi. E se travay sa mwen menm mwen vle fè. Mwen menm fwa m afèmi e m swete ke fwa pa w afèmi. M swete ke ou menm tou ou enjoy tan sa.